Bonswa tout fanatik nou yo, jodi a nou gon bèl videyo. Nou pral pataje ti moman sa ansanm, nou pral ri, nou pral kontan, nou pral pran emosyon. Pa ezite like videyo an si w renmen l. E si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn lòt videyo nou yo. Mèsi paske w te la. Ann al gade. Bonjour et bienvenue sou nou tout sou chanèl YouTube sa. Nou konnen ke Cristiano son nèg ki rich anpil. Dayè li se jwè ki fè plis lajan chak ane nan mond foutbòl lan. Salè li rive a 96 milyon euro par ane. E Juventus ki se klèb li ye kounya bal 30 milyon kòb sa yo pèmèt Cristiano ofri tèt li tout sa l vle san eksepsyon. Wi Cristiano renmen viv nan luxe men Cristiano son nèg ki vrèman gen bon kè. Li toujou renmen ede moun lè yo gen bezwen. Kounya nou vle konnen kijan Cristiano depanse lajan l. Avan tou, mwen vle nou konnen kiyès Cristiano a. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, nou plis konnen l sou non Cristiano Ronaldo. Li fèt le 5 fevriye 1985, a Funchal, nan Pòtigal. Li leve nan yon katye ki rele San Antonio. Li gen 3 frè. A 12 an, li kite lakay li pou l ka al jwe Sporting Portugal. Byen rapid avèk bèl pèfòmans misye t ap bay nan klèb sa, Manchester vin enterese avè l, ki vin arive achte l an 2003. Se la veritab karyè misye kòmanse nan sezon 2007-2008 lan. Cristiano montre lemond antye ki kantite talan li genyen. Li kòmanse ap pran anpil tit. E l kòmanse ap vin pi popilè. An 2009, Real vin achte l. Dayè nan epòk sa, se transfè sa ki te pi gwo transfè ke yon klèb te ka fè. Real te gen rezon achte l chè konsa. Epi nou konnen kijan li ta pral vin chanpyon anpil fwa ak Real epi ranpòte 4 balon dò ak klèb sa. Epi le 10 jiyè 2018, l al nan ekip yo rele Juventus lan pou 105 milyon ewo. Kèlke mwa aprè, li ranpòte Super Coupe d'Italie. Se pou tout bagay sa yo ak tout talan Cristiano genyen ki fè l gen 5 balon dò. E l se nèg ki gen plis tit nan mond lan. E l gen anpil moun k ap swiv li sou Instagram. E l travay anpil. Se pou prèske chak ane li pran prim jwè ki pi anfòm nan mond lan. Li fè anpil kòb avèk Nike tou dayè se sponsò ofisyèl. Envestisman ki pi enpòtan an se yon chèn otèl li genyen ki rele Pestana CR7 Hotel. Atakan Juventus la gen 50 pousan nan otèl sa. An 2016 li inogire premye otèl sa nan Lisbòn. E an 2021, l ap ouvè yon lòt otèl ankò nan Pari e Mawòk. Li ouvè yon lòt otèl ankò. Sa fè 6 otèl ke li deside ouvè. E l anvi ouvè lòt otèl an Afrik, an Ewòp, Ozetazini. Men lajan l pa konsakre sèlman pou ouvè otèl. Nou konnen ke li gen yon mak ki rele CR7. Mak sa son gwo envestisman pou li. Men li te byen fèt depanse l. Mak sa fè l fè 102 milyon ewo. Kounye a la nou pral pale de kay Cristiano genyen. Cristiano gen anpil bèl kay ke l achte. Chè. Èske vrèman li bezwen tout kay sa yo? Kay sa n ap gade la koute l 1.42 milyon ewo. Li gen teren gòlf ladan l, li gen fenèt ki bay sou lanmè, e l gen sal de spò, li sal de sinema, sal pisin, li gen lòt bagay. Nou kwè sa se pa sèl kay Cristiano genyen. Li gon bèl apatman nan bilding ki rele Trump Tower a New York. Li achte apatman sa 17 milyon ewo. Li gen yon lòt apatman nan vil Sao Paulo, Brezil. Li achte 2.7 milyon ewo. Li gen yon vila an Itali. Pou w ta lwe yon jou nan vila sa fò w ta gen 40 mil ewo pa jou. Pou yon mwa, ou t ap bezwen 480 mil ewo pou w ta viv nan vila sa. Machin Cristiano ap woule menm se tèt chaje. Li gon pil vwati de luxe ki depase 2 milyon ewo. Li gen yon Ferrari ki koute l 2.8 milyon ewo. Kòm Ferrari an pa sifi, li achte yon Bugatti Chiron pou 2.5 milyon. Li gen yon lòt Bugatti ankò pou 2.2 milyon ewo. E l gen yon Rolls Royce Phantom, li gon Bugatti Aventador, e l gon Mercedes Benz GMD. Aprè tou, lè w renmen luxe, ou p ap janm sispann depanse jis li rive achte yon Bugatti inik ki rele La Voiture Noire pou 11 milyon ewo. Yo te reprezante machin sa a Jenèv, pa t gen moun ki te ka achte l. Men se Cristiano ki te achte l. Sa vin fè Cristiano gen 3 Bugatti. Vakans li se tankou li te nan yon paradi, men vakans li yo koute chè anpil. Lè Cristiano ap vwayaje li depanse plis ke 14 000 ewo pa jou. E l depanse souvan nan djèt prive oubyen elikoptè, li ale souvan New York oubyen Miami. Ki lè sa li fon vwayaj ak madanm li pou 20 000 ewo pa jou de vwayaj e ki lè sa li fè ajan l lan kado yon il an Grèk pou koute 50 milyon ewo. Aprè tou sa yo, Cristiano se youn nan moun ki fè anpil zèv. Dayè li pa janm fè tatou sou kò l pou l ka bay san l regilyèman. An 2015, yo te di Cristiano se spòtif ki pi jenere sou planet la. An efè, li depanse 60 000 ewo pou yon bebe ki gen 9 mwa, ki te gen yon diskozi kotikal, yon gwo maladi nan sèvo, pou kote lòt kansè nan mond lan, li bay 140 000 ewo nan yon sant kont kansè nan Pòtigal. Anpil egzanp ki pwouve w nan ki pwen Cristiano jenere. Li depanse anpil kòb li nan èd imanitè. Kounye a se tou pa nou pou nou di m kòman nan kòmantè sa nou panse de jesyon e depans Cristiano yo. Nou ka pale nan videyo a, nou kapab di kisa nou renmen, kisa nou pa renmen, nou ka poze kesyon. Paske mwen menm se rechèch ke m fè, mwen menm m ap kontinye fè rechèch la pou nou. Nou ka vini avèk pwòp kesyon pa nou nan kòmantè, sa ke nou pa renmen, enfòmasyon ke nou te genyen, enfòmasyon ki te genyen depi dèzane ki vin chanje. Se di ke mwen la pou m tande kesyon nou yo, pou m tande kòmantè nou yo nan, e bon menm pou m reponn nou, ok? E se te yon plezi pou n te pase ti moman sa, nou t ap pale sou gwo gwo atis nou genyen jounen jodi a ki rele Cristiano Ronaldo, yon atis ki vrèman jenere, se yon moun ki vrèman moun tout moun, se yon foutbolè, youn nan gran foutbolè, youn nan gran lejann mond lan. E nou kapab gade pou nou wè Messi, jan Messi, Messi se youn nan gran foutbolè, men se yon moun ki apresye Cristiano anpil. Tout moun nan mond lan konnen ke Cristiano se youn nan gran foutbolè ki nan mond lan, anpil respè pou li, anpil love pou li, e ki pa janm lage moun ki pi ba pase li. E nou kapab byen wè sa nan videyo ke l te fè a tou, lè l te ale, lè l t ap jwe boul sou plas la, lè timoun yo, lè pa t gen moun ki te janm te rekonèt li. Nou kapab wè sa, nou kapab wè jan ke Cristiano se yon moun tout moun, li bagay pou tout, kòmsi li toujou ta vle mwen wè kisa nou panse. Dayè, nou toujou wè sa nan live li yo, li ouvè pou tout peyi pale ansanm avèk li. Se te yon plezi pou m te avè nou. M swete nou abòne a chanèl la, ban m like nou, ban m kòmantè nou, epi n ap gen lòt videyo ki ap vini sou lòt atis toujou. Epi, Zen Kreyòl.